mwen pèdi Mika fizikman 15 oktòb. Ok? M t ap fè yon konvèsasyon avèk frè Mika e li oze di m ke fòk mwen siyen tout mizik Mika yo ba li. Li di m ke si m pa siyen tout mizik Mika yo ba li, kisa legacy pa misye ap ye? Lè m di misye, lè w di m fè sa, sa vle di se pou m ba w legacy frè w pou ou menm ou ka gen yon legacy. Pa vre? Li di m legacy Mika se figi l avèk repitasyon l. M pèdi Mika all over again lè l di m sa. So, talè a gon moun ki mande m kouman m fè pou peace of mind mwen, m pa ka gen lapè lè m gen bagay sa yo k ap rejwe nan tèt mwen konstamman. Èske w konprann? Lè on moun vini pou ou di m, oh, pou fanmi moun nan di w, ou gen delizyon, ou panse ke Gaby se pitit ou li ye, tout tan w ap refere a Gaby de pitit gason, se pa pitit ou ke li ye. M pèdi pitit mwen an plis de sa. Sa vle di ke kounye a w vin mete m nan yon pozisyon kòmsi m prèske santi m mal paske m refere a Gaby an pitit gason m. Èske w konprann sa m ap di w nan? Sa vle di, m pèdi. W ap pale de manman Gaby, right? Se pa de manman Gaby w ap pale. Se pa manman Gaby. Ou konprann sa m ap di w nan? Apre sa, sa pa sifi. Premye Mother's Day mwen, san Mika, ou voye papye avoka w pou asiyen m. M pèdi Mika ankò. Èske w konprann sa k vin rive a? Poukisa? Paske m pa vle ba w mizik Mika yo. Apre sa, ou di m, oh, Mikaben pa t pou Mika, Mikaben se pou mwen l ye, Mika se figi Mikaben li te ye. M pèdi Mika ankò. Sa vle di ke lè yon moun ap reflechi, ou pa konn kisa ke. Pamela, ou pa konn kisa yon moun ap pase, ok? Lè yon moun chita dèyè yon ekran, yon entènèt, ou gen de bagay w ap di, paske Ayisyen renmen pale w mal. Yo gen de bagay y ap di, ok? Pou manman Mika rele manman m, paske m pa t vle siyen mizik yo bay gran frè Mika, li rele manman m, li di manman m ke m s on fraudulez, mwen s on volez. Depi lè sa, manman m gen pwoblèm tansyon. Ok, li pa sifi pou papa Mika rele manman m, pou l di manman m, oh, et tu dois vérifier ce qui se passe avec ta fille, oui, parce qu'elle est une voleuse. Bagay ke m ap kache pou fanmi mari m, pou vin foure manman m ladan l. Paske m pral di w yon bagay, wè lè w marye avèk yon moun, ou mèt fè sa w vle. Ou menm w ap toujou padone moun yo paske se ou menm ki chwazi moun yo. Men fanmi w pa oblije padone yo non. Li pa gen, li pa menm bagay la. So, lè yon moun ap mande kijan ke Vanessa jere dèy li, yo pa gen okenn ide de kisa ke m ap pase an reyalite. E mwen deside pa pale de detay yo, paske se pa plas mwen pou m vin ouvri zye pèsonn sou pèsonn. Yon bagay ke m.